Lè pou fè ti bèf pou fanm nan. Gen anpil gason toujou ap di konsa, yo pap fè ti bèf pou nenpòt fanm, m ka konprann. Dayè, se pa moun nan k ap di w men kòman pou fè ti bèf pou fanm nan, se pa moun nan ki pral chwazi tip de fanm nan pou fè ti bèf la pou li, konprann. Se ou menm ki pou chèche konnen a ki moun ou annafè. Si toutfwa ou pa anvi fè ti bèf pou yon fanm ansanm avè l, li pa yon pwoblèm, ou konprann. Men si ou renmen fi a, w ap fè ti bèf la pou li. Lè w ap fè ti bèf pou fi a, ou sipoze byen pran san w, pran tan w, ok, pou byen fè ti bèf la. Si toutfwa ou konnen lè w ap souse bòbòt fi a, li ka ba w kè plen, pa fè l, ou fini jis di fi a, se pa yon bagay ke ou abitye fè, ou pa renmen fè l, epi si fi a renmen w, l ap aksepte w konsa, oubyen tou, ou ka pa renmen fè ti bèf la, lefè ke w renmen fi a, ou vin aprann fè ti bèf paske w renmen fi a, e sitou si w renmen fi a epi fi a li menm li renmen ti bèf, w ap oblije aprann fè l pou kapab satisfè mennaj ou, madanm ou cheri. Lè w ap bay fanm nan ti bèf la, ou pran lang ou, fè pwent lang ou di, ou pase lang ou de ba zan wo. Ou fè lang ou pase nan ti tou bòbòt la, kote fi a konn pipi avèk kote bwa a rantre a, ou pase l monte, w al nan tèt tchè a. Lè w rive nan tèt tchè a, ou fon ti souse l tou dousman. Ou pa ale l rapid non paske tchè son bagay ki sansib. Ou fon ti souse l tou dousman. Epi, ou pase lang ou de arebò yo. Ay. Lè w pase lang ou de arebò yo, epi ou retounen lang ou sou tèt tchè a ankò. Ou apre sa w glise l desann anba tchè a. Pandan w ap bay fanm nan ti bèf la konsa, w ap woule de pwent tete l. Nou pa mande m kont, timoun. Si w jwenn yon fanm ki konn fè bon alsiyis, pou w ap souse bòbòt fanm sa, epi pou fanm sa fè bon alsiyis byen dous nan zòrèy ou. Ay, w ap anvi souse bòbòt fanm sa chak jou. Pa bliye, nan tout metye, nan tout pwofesyon, gen amatè, gen debitan, gen pwofesyonèl. Gen anpil moun m konnen ki pral di konsa, a, m se pwofesyonèl, bagay sa pa pou mwen, ebyen yon debitan ap gen bezwen ti konsèy sa yo kòman pou souse bòbòt fanm nan, epi pou fè fanm sa voye. Pandan w ap souse bòbòt fanm nan konsa cheri, w ap pase lang ou, fè lang ou di, w pase l de ba zan wo, apre sa w rive nan tchè w souse l, apre sa w ap woule pwent tete fi a, fi sa pa ka pa voye. Ay, voye tèlman dous timoun, voye tèlman bon. Yon fi ki poko voye, franchman m ta swete w al fè eksperyans la. Bizou mes amours.